Salut mes chers amis. Jodi a m fè videyo sa se jis pou m pote kèk eklèsisman byen kèk konsèy tou e konsènan pou moun ki jwenn jan de mesaj sa yo ki parèt sou ekran telefòn yo oubyen sou ekran òdinatè yo lè ke yo verifye e done yo sou aplikasyon yo oubyen sou sit la. Se mesaj sa ki parèt. Men mesaj sa yo parèt pafwa avèk plizyè motif. Motif yo genyen se done moun nan ki pa kòrèk, genyen tou se nan lè moun nan ap mete kòmsi nan lyen parantal yo, pa egzanp lè moun nan mete, gen moun, anpil moun ki chwazi konjig, konjig la gen moun ki mete l pou si tout fwa ke yo kòmsi ap viv ansanm a moun nan oubyen yo rete a moun nan men yo pa marye. Sa koze yon pwoblèm lè y ap verifye dosye moun nan. Paske lè y ap verifye dosye moun nan, yo verifye a tou pwen, a tou lè nivo. Sa vle di ke lè ke ou mete yo konjig lan, se ke se menm jan yo te ka mete casado. Sa vle di ke se moun ki marye. E otomatikman ou mete l konsa, lè y al gade sou baz de done yo ke yo jwenn ou pa marye, sa koze yon pwoblèm, sa pèmèt yo analize w negatif, yo kite motif sa yo pou ou, jan de mesaj sa yo pou ou, lè w verifye. Ou jwenn plizyè motif. Gen lòt ankò, se kèk erè moun nan gen dwa fè nan, sitou nan non, moun nan gen dwa fè yon erè, sa koze yon pwoblèm. E gen moun tou, se yo jwenn mesaj sa parèt tou pou moun ki kòmsi ki te kite travay pandan peryòd mwad mas la oubyen fen fevriye. Moun sa yo te kite travay, men pou sou sistèm nan, moun sa yo toujou rete e kòm moun k ap travay paske dosye moun sa yo poko blanchi sou sistèm nan. Lè y al verifye e sou sistèm ministè travay la, yo jwenn moun sa yo, e yo jwenn dosye moun sa yo toujou e disponib. Sa vle di ke sa vin koze yon pwoblèm ki fè yo menm yo analize dosye moun nan ki negatif, yo jwenn yon motif kòmsi yo kite yon mesaj konsa pou moun nan e ke yo di moun sa li gen yon anplwa fòmèl. Gen moun tou ki fèk segul yo fèk fini, epi tou yo jwenn mesaj tou ke yo di moun sa li menm e l ap touche segul. Se vre segul moun nan apèn fini, men moun nan poko blanchi sou sistèm nan. Sa vle di ke yo toujou jwenn moun sa yo sou sistèm nan. Men lè w jwenn jan de mesaj sa yo, pou moun ki jwenn mesaj kòmsi done yo gen pwoblèm nan, yo ba w aksè pou reyalize yon lòt kadastra. Sa vle di ke ou ka fè yon lòt kadastramento. Sa vle di ke yo ba w posiblite a ou pou refè l ankò, epi tou pou rekadastra nòmalman kote ke ou te fè erè yo w ap korije l. Men sa m konseye majorite moun k ap kadastra, pito ke ou mete sèl ou menm lè w ap kadastra, pa mete lòt moun avè w pandan w ap kadastra. Rezon, yo jwenn twòp kwazman CPF. Kidonk, lè ke ou mete CPF yon lòt moun ansanm avè w kòm moun k ap viv nan menm kay ansanm avè w, pandansetan ke moun sa tou li menm li fè demand lan tou, lè yo jwenn de CPF moun sa tou ki nan dosye w, epi tou yo jwenn moun sa tou li fè demand lan tou kòmsi li kadastra osi, sa vin koze yon pwoblèm, vin koze yon kwazman, sa pèmèt yo pa valide dosye w la. E lè sa tou, yo ba w motif la. Ke aktyèlman la, lè w parèt sou aplikasyon an, yo di w sa, yo di w chak moun kadastra pou kò w. Sa vle di ke piga w kadastra avèk moun, yo konseye w plis kadastra pou kò w, pa kadastra avèk moun, pa mete CPF lòt moun, yon fason pou evite kwazman, yon fason pou evite dè dezòd. Moun ki ka mete CPF lòt moun, se pa egzanp, se moun ki chèf fanmi, pa egzanp, yo gen timoun avè yo, minè avè yo, la yo ka mete CPF minè yo, paske la, sa son lòt faz. Men moun ki gentan majorite, kòmsi moun nan li menm li gentan gen 18 an, li pa minè ankò, moun sa yo, yo konseye nou Cadastra pou kont nou, nou pa bezwen mete lòt moun avèk nou pou evite kòmsi lè n rekadastre ankò pou n pa jwenn e kòmsi e refi ankò oubyen tou yo analize nou e dosye yo negatif. Sa vle di ke m konseye nou fè ti koreksyon sa yo ki trè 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 enpòtan paske se yo menm ki koz anpil moun kòmsi yo jwenn e yo pa jwenn mesaj a e ki make aprovado a. Se jan tip de mesaj sa yo yo prezante devan moun nan. Sa vle di ke swa yo di w ou gen anplwa enfòmèl, swa yo di w ou gen segoul, swa yo di w done enkliziv, ou jwenn tout jan de mesaj sa yo parèt. Dè ke ou jwenn yo, ou menm sa w gen pou fè, se jèsman reyalize yon lòt solisitasyon, pandan w ap reyalize lòt solisitasyon, si te gen yon erè ke ou te wè w te fè, asire w ke ou korije erè a. Anplis tou, pa mete moun avè w, mete sèl ou menm lè w ap fè kadastra, ou plis asire lè w mete sèl ou menm ke lè w al mete yo CPF yon lòt moun. Lè w mete CPF yon lòt moun, sa vin koze yon pwoblèm, sa ka rive yo jwenn yon pwoblèm akoz de lòt moun nan, sa ka pèmèt ou menm ou pa valide. E si moun sa tou li menm li fè demann nan tou, ou menm ou pa t okouran, e ke moun sa li menm li te fè, e te kadastra tou, sa koze yon pwoblèm. E gen moun yo tou, kanè yo siyen, yo toujou eseye kadastra pou yo wè si y a jwenn kòb la. Petèt tou moun sa li menm t ap viv nan menm kay avè w, ou te mete CPF moun sa, kounye a la tou, sa pral koze yon pwoblèm lè yo fè kwazman moun sa ansanm avè w, CPF moun sa nan dosye w, sa pral pèmèt ke ou jwenn refi. E pou moun tou ki jwenn mesaj kòmsi yo gen Segoul oubyen tou yo gen anplwa fòmèl, tandiske yo menm yo konnen ke yo pa genyen l, sa pou yo fè nan aplikasyon an, y ap ba w kote ki make konteste. Gon kote ki make konteste ki ekri an jòn. Menm jan tou, gon kote ki make reyalize yon nouvo solisitasyon ki ekri an jòn, w ap klike. Si toutfwa ke ou konnen ke ou p ap travay vre, ou konnen ke ou p ap touche Segoul vre, w ap klike sou konteste a. A vle di ke lè ke ou konteste motif yo bay la, ke ou menm ou konteste li, ke li pa vrè, lè sa li menm l ap plis fasilite pou yo plis afwonte, pou yo plis apwofondi sou rechèch ke yo fè sou ou a, kòmsi nan ministè de travay oubyen nan kesyon Segoul e INSS. Sa yo, y ap plis apwofondi pou y al verifye vrèman vre èske kòm ou konteste, sè ke motif la li menm li pa kenbe, men yo pral verifye vrèman si yo wè si se vrè, si se pa vrè. Sa vle di ke m konseye ke ou menm ki jwenn mesaj sa yo pito konteste. Sa vle di ke si w al klike sou reyalize yon lòt solisitasyon, yo ka tounen ba w menm mesaj la ankò paske ou pa t konteste pou sa yo te di a. Sa vle di ke si ke yo di w gen anplwa, ou menm ou konnen ou pa gen anplwa, yo di ke w ap touche Segoul, ou menm ou konnen ou p ap touche Segoul vre, e meyè solisyon an, se klike sou kote yo di w pou konteste a. Kote ki make konteste a, se sou li pou klike pou ranpli sa yo di w pou fè. Apre lè w fin klike a yo, w ap fè yo, epi tou yo pral mete kote kòmsi ou menm pou aksepte, pou yo menm pou ba w aksè pou kontinye, epi tou sa y ap di w la yo, ou menm ou gentan konnen ke w klè ak konsyans ou ke w p ap touche Segoul, ou klè ak konsyans ou ke w p ap travay kanè siyen vre, la ou menm ou p ap gen okenn pwoblèm, ou ka konteste nòmalman, lib e libè, paske yo ba w aksè pou sa. Oubyen tou, pou lòt moun yo ki pa nan faz sa yo, se lòt motif de erè, oubyen de seri de kwazman de CPF, moun sa yo, yo pa ba moun sa yo kote pou yo klike sou konteste, paske e pa pwoblèm konteste yo genyen. Se jèsman yon pwoblèm erè yo genyen, y ap klike sou reyalize yon nouvo solisitasyon, se lè sa yo menm y ap kapab rekadastre a nòmalman, e m konseye yo mete sèl yo menm, pa mete lòt moun avè yo, paske menm sou aplikasyon an, yo di w sa lè w ouvè aplikasyon an, yo di w tout moun gen dwa pou yo kadastra pou kont yo. Depi ke moun nan li menm se yon moun ki gen 18 an, menm lè w t ap viv ansanm ak lòt moun, ou pa bezwen met lòt moun, kadastra pou tèt ou senpleman, pou evite kòmsi twòp anbouteyay oubyen twòp kadastra vire tounen, paske depi yo jwenn yon erè, yo p ap kite w pase, ou konprann? Y ap jèsman jije w negatif, epi tou yo jèsman di w rekadastra ankò. Sa vle di ke m konseye nou jèsman swiv. enstriksyon yo, epi tou reyalize kadastra nou, nòmalman n ap gen posiblite pou nou resevwa sa ki disponib pou nou an. Anplis toujou, yon lòt mesaj ankò pou moun ki poko kadastra yo. Kadastra daprè kasha l ap fini jiska 2 jiyè. Sa vle di jiska 2 jiyè, kèlkeswa yon pwoblèm yon moun genyen konsènan de CPF oubyen konsènan de yon lòt dokiman, ou gen tan pou rezoud li. Apre kriz la, biwo kouvè yo, w ap ka rezoud li, paske yon moun ka kadastra jiska 2 jiyè, daprè prezidan kasha, se sa ke li enfòme. Sa vle di yon moun ka kadastra jiska 2 jiyè, kèlkeswa yon pwoblèm yon moun genyen sou yon pyès oubyen sou yon seri de lòt bagay, moun nan gen menm li gen tout aksè pou li aranje l, epi tou li menm pou l kadastra nòmalman, paske avan 2 jiyè gen anpil tan devan w, gen espas pou moun sa yo kadastra nòmalman. Menm lè ke moun nan li menm li pa kadastra a tan, l ap toujou jwenn 3 pasèl la, ki vle di tou le 3 tranch 600 riyal la, oubyen 1200 riyal la, l ap toujou gen dwa pou l jwenn li. Menm lè yon pa lòt moun nan fini, menm si lè sa w pral touche pa w la, moun nan ki fini an, pa l la gentan jwenn li deja, ou menm pa w la se yon dwa li ye, li rezève pou ou. Nenpòt lè ke dosye w clean, tout bagay ou rezoud, ou menm w ap gen aksè tou pou jwenn li nòmalman san difikilte. Se te yon mesaj trè enpòtan, m swete ke nou fè meyè de li, nou tande l, nou konprann li, ou menm tou ki twouve w nan sitiyasyon sa, pran san w pou korije erè yo avèk presizyon. Paske si w fè yon erè, se ou menm k ap peye erè a paske yo p ap kite w pase ak erè a. Swiv enstriksyon yo, epi tou w ap kadastra nòmalman, epi tou w ap ka jwenn mesaj ki disponib pou ou a e ki k ap fè kè w kontan an tou, ki se aprovado. Se te yon mesaj trè enpòtan. Se te Ale Retou Forever, on love. Pataje videyo a avèk yon lòt zanmi w, yon konfrè w, petèt tou ki ta renmen byen tande mesaj la e k ap itil li tou, li menm tou l gen dwa nan sitiyasyon sa yo tou e l pa konn sa pou l fè. Konsa tou gen moun ki panse yo mete tout bagay yo byen e lè fini yo di ke sa yo mete a pa bon, konsa tou yo konn di moun yo CPF sa se yon CPF moun ki mouri yo bay, poutan ke ou menm ou konnen moun nan vivan vre se pa vre, men lesansyèl se pran san w, pa mete lòt moun avè w, kadastra pou kont ou senpleman, mete dosye pa w pou kont ou, epi tou lè sa w ap gen plis posiblite pou w pa jwenn mesaj negatif la, se pozitif la w ap toujou jwenn ki parèt pou ou ki se aprovado. Pataje mesaj la, n ap rewè ankò nan yon pwochen videyo ki pa twò lwen.